Bonjour, madame. M pa anvi mande w kòman w ye, m jis vle ou ta tounen ansanm avèk nou sou sa k pase fanmi w, piske se mesye. Mèkredi maten, li leve, yon mèkredi maten li leve. Lè m pote l pou li, li di m li p ap manje. Aprè yon moman, kounye a timoun yo di, a manmi vant mwen pa plen non. Kounye a, lè l fè bò 11 è, m wè l kouche l poko sòti, m di w p ap sòti. Kounye a m gen tout bagay pou m fè manje, m pa gen pwa. Kounye a m okipe l, epi m leve pou m al limen dife a. Pandan m chita, li rele m. Rele l, m kanpe. Li di pa m fè l fon sèl ansanm avèk pa m nan. Pwòpte yo, kounye a li rele m. Lè l tounen rele m ankò, lè l di m l ap pike m ansanm avè l la, li di m konsa, m sòti deyò. Pandan m sòti deyò, li di e pa fòt ou non, san avni, san avni. Lè l ap sòti a, l te nan inè aprè midi. Kounye a, pandan l ap sòti, li di, a, ou mèt fè yon ti diri avèk yon ti sòs, wi, mete sou li pou mwen, m ap vini, m sòti. Kounye a, lè l sòti, vini l vini, m fin ba l dlo l lave men l, m ba l bagay li chita, l ap manje. Kounye a, pandan l ap manje, timoun yo di, manmi dòmi nan je m wi. M antre anndan, m kouche ansanm avè yo. Li menm li chita deyò a. Li fin manje, li fè yon ti tan deyò a, li antre. Kounye a, men le moman pou l antre, timoun yo gentan dòmi. Pandan timoun yo dòmi konsa, li te kouche, l leve, li wè yo, timoun yo dòmi, li te gen yon radyo ki ouvri, li fèmen radyo a. Pandan l fini fèmen radyo a, li di m konsa, l ap poze m yon kesyon, li ban m 5 segonn pou m reponn li. Pandan l di m sa, m di, a, Todo, si w wè w bezwen vin releve bagay sa a ankò, se paske w bezwen tire m kou ki fè w ap releve bagay sa a ankò. Kounye a l di, an, pou m ka ba w kou, talè w pral konnen. M ba w 5 segonn pou w reponn. Kounye a, lè l di m sa. Ki kesyon l te poze w menm? Li poze m yon premye kesyon. Li mande m èske se timoun piti m ye. Kounye a, m di, kòman e timoun piti m ye a? Kounye a, l di, ebyen, oke. Li, aprè sa, l vin poze m yon dezyèm kesyon. Li di m konsa, èske m santi m ka viv san prezans li avèk timoun yo? Kounye a, m di wi, paske si w te mouri, m t ap fè kou m konnen pou m okipe yo. Dayè, si ou pa la, m ka okipe timoun yo, paske m jèn fi, m pa ka pral lage yo pou m bay yo rete avèk moun. Se m ta fè kou m konnen pou m okipe timoun yo. Epi menm moman m di l sa, l te kouche, li voup li leve kanpe. Pandan l leve, m wè l leve, menm moman l rale alèn nan sou mwen ankò. Pandan l rale alèn nan sou mwen ankò pou l pike m ansanm avè l, kounye a m kenbe men l. Pandan m kenbe men l, timoun yo t ap dòmi, yo voup yo pantan. Yo di, yo, papi w ap touye manman m, e manman m li ye, w ap pike manman m. Kounye a lè l wè timoun yo ap di sa, li depoze alèn nan la, pandan l depoze alèn nan la, l ap diskite avè m, l ap diskite avè m. Kounye a m sòti. Pandan m sòti, li gen kay yon matant li ki tou prè kay li a. Kounye a m pa al jwenn li. Kounye a l tounen rele m yon dezyèm fwa ankò, li gen yon tonton l ki te nan lakou a, kounye a tonton an di konsa, w ap plede rele fi a, men l di m ou menase l, m p ap ka lage l vin jwenn ou nan nwit lan, paske si w ba l yon kou ou touye l, se nou menm ki la kòm fanmi w k ap mache pou ou, mwen pa gen pwoblèm, mwen p ap kenbe l, m ap tann lè emosyon w desann, m a voye l vin jwenn ou, men pou aswè a la m p ap ka lage l sot deyò vin jwenn ou. Kounye a li di tonton an konsa, ebyen si n panse se blag, talè n ap wè yon bagay, m pral kraze anba a plat pou m wè si nou p ap ban mwen l. Kounye a pandan nou chita, moun yo chita anndan kay la, li n tande yon wòch pati sou tòl la, blow! Kounye a moun yo pa okipe l. Kounye a l tounen tire yon lòt wòch ankò, pow sou tòl la. Kounye a tout sa, moun yo pa mete l deyò. L di an, nou pa mete l deyò. Kounye a l parèt nan lakou a. Te gen yon pòt sou galri devan. Li souke pòt la, li souke pòt la, li souke pòt la, l rache l. Li voye pòt la jete. Kounye a m te chita nan sal kay la sou yon chèz, moun yo tou ouvri pòt mitan an pou mwen, yo mete m anndan chanm nan. Kounye a pandan yo mete m anndan chanm nan, li wè moun yo kenbe pòt la, tout pòt la fèmen, yo kenbe l. Li pa ka rale l, li pase nan pòt chanm pa dèyè, li rache pòt la. Menm moman l rache pòt la, pòt chanm dèyè a, epi moun yo tou ouvri pòt mitan an pou mwen, m tou kouri nan nwit lan. Lè m kouri nan nwit lan, m desann tout pwa, gen moun ki gentan plante pwa, pitimi, gen pitimi kase yo poko rache pay yo. M ap kouri nan tout nwit lan. Lè m ap kouri, m al pran gon pil rak kafe, pil lyann bagay epi m antre anba kafe a, pou m rete. Gon sèl van k ap vante, lapli, m anba tout rak kafe a, m apiye tèt mwen nan yon pye mango. Lè m santi m pa kapab ankò, m wè yon limyè flach k ap chèche, m di bon, si Tono vin jwenn mwen anba rak la, l ap tou touye m. Kounye a, m ap mache nan tout nwit lan, m ap mache, m ap mache, m ap mache. Lè m ap kouri pou limyè flach la pa wè m, m tonbe sou yon pak wòch. Lè m tonbe sou pak wòch la, m tounen leve ankò. M al pantan sou yon bèf. Chans pou mwen, bèf la fè kouche l. Non, istwa la, li vrèman kaptivant. Nou pral rive ansanm avèk ou pou eksplike nou a ki moman de la durée mesye a deside pann timoun yo e pann tèt li e laj timoun yo. Mèt rete ansanm avèk nou sou liy nan, pa rakwoche non. N ap tounen ansanm avèk ou nan anviwon on minit. Magic 9, Marie Hedy Vernelis k ap eksplike nou kòman, k ap eksplike nou istwa ki rive a asasina 2 pitit li, si m ka di sa konsa. Mari a swiside tèt li, men avan sa li touye 2 pitit fi ke li te genyen. Ou t ap eksplike nan nwit lan, Marie Hedy Vernelis, ou t ap kouri, ou tonbe nan yon rak kafe, ou vin tonbe sou wòch, kounye a la se sou bèf. A ki moman de la durée ou vin dekouvri mari w touye 2 timoun yo epi li pann tèt li tou? Samdi swa. Ok. Se ki kote l fè sa? Senkyèm seksyon, zòn Kwomon. Se lakay li, se lakay nou an oubyen se yon lòt kote? Wi, lakay nou. Ok. Men ou vin jwenn 2 timoun yo, yo pann avèk tout mari a? Wi, li pann timoun yo anndan kay la, li menm l al pann tèt li nan yon pye bwa. Magic 9, tout nouvèl san strès. Pa gen okenn moun ki te sispèk anyen pandan sa t ap fèt la? Non, li ouvri radyo l byen fò, tout volim pou l fè sa. Ok. Ki laj 2 tifi yo te genyen? Youn gen 7 an, lòt la gen 6 an. Youn gen 5 an, lòt la gen 6 an? Youn gen 7 an. Ah, 7, 7, ok. Lòt la gen. Wi, lòt la gen 6 an. Lòt la gen 6 an. Bon, se yon sitiyasyon ekstrèmman, ekstrèmman difisil. Vas-y, Robertson. Kòman timoun yo te rele, Marie Hedy? Alo? Alo? Kòman timoun yo te rele? Èske yo te lekòl? Wi. Se pitit ou? Wi. Kòman yo te rele? Èske yo te lekòl? Wi, premye a li te rele Tamar, lòt la te rele Dayana. Ok. Ou gen lòt pitit? Non. Ok. Èske mesye a gen pwoblèm maladi mantal ou konn gen pwoblèm maladi mantal? Non. Èske l konn abitye vyolan, leve men sou ou, bat ou deja? Wi. Ok. Lè sa yo rive, ki asistans ou konn jwenn? Papa, depi m konn nan kont ansanm avè l, m toujou vin jwenn manman m. Aprè, w ap wè li menm vin kote m, vin mande manman m eskiz, sa p ap rekontinye ankò, vin kote nou pale ansanm avè nou. Ok. Sa k rive w la, li boulvèsan e èske gon eksperyans sa pou jèn fi k ap tande w oubyen fi ki avèk mari yo ki vyolan, èske gon bagay yo ta dwe aprann de dram sa k rive w la, madam Vernilus? Wi. Sa l ye? Magic 9, tout Li pa konprann kesyon an. Sa yo ta dwe aprann lè yo gon nèg k ap. Pou yo pa fè papa pitit yo konfyans avèk yon nèg. E non plis, depi yo ta ansanm avèk yon moun, moun nan ap leve men sou yo pou yo pa wè ni lòt bagay ke separasyon. Li te konn menase deja ke l ap, li ka touye timoun yo avèk ou menm avèk li menm? Wi. Ki jan de menas konsa? Alezi. Lè m nan kont ansanm avè l, depi m sòti ansanm avèk timoun yo, li toujou ap di m depi m pa tounen, l ap tiye timoun yo paske l renmen timoun yo, li pa ka viv san yo menm. Yon sitiyasyon ekstrèmman konplike. Bon, kouraj madam Vernelis pou sitiyasyon sa a. Antèman yo fèt deja? Non, nou poko non. Ok, ok. Ou gen yon mesaj ou ta vle lanse nan sikonstans lan? M pa konnen non. Si gon bagay ou ta vle di an patikilye, ou se okazyon pou ou. Alezi. Okontrè, jiskaprezan, m pa gen, papa m fèk mouri, papa m apèn gon mwa, 1 jou, depi l mouri. Kounya la, jiskaprezan, m pa gen, depi dimanch paran pa l yo te fin rele m, Pa gen youn ki rele m ki di m men sa n ap fè, men kisa n ap fè, men kisa n p ap fè. E m pa gen nan men m, men jiskaprezan timoun yo nan mòg la la, m pa konn si pou m fè agoch, si pou m fè adwat ansanm avè yo. Bon, antouka nou tande istwa la, e si gen moun ki swete ede ou, e nou ka pataje avèk otorizasyon nimewo telefòn ou avè yo, y a kontakte w dirèkteman. Si gen de moun nan kominote a ki tande, ki ta swete ede ou, nou prezante w senpati nou, nou swete w kouraj nan eprèv sa a, e nou swete ke ou jwenn fòs pou kontinye avanse, Madam Marie Eddy Vernelus. Mèsi. Mèsi wi Madam Vernelus, bòn jounen. Dakò. Bye bye. Magic 9, tout nouvèl san strès sou 100.9. Depi nèg la leve men sou ou. Menm si se yon fwa. Menm si se yon fwa, sa w fè? Non. Pa gen tolerans nan bagay sa. Kite l. Pa gen leve men sou moun nan bagay la. Pa gen tolerans nan bagay sa. Non. Pa gen tolerans. Li ba w kou yon fwa, li pral pran plezi pou l ba w l yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, epi men sa k ka rive. Malerezman, a chak fwa w tande yo tounen al pote, al di manman, eksetera, eksetera. Dèfwa moun nan pran nan yon relasyon toksik, se pitit li, li renmen moun nan, se pa fasil, se difisil, se pa yon bagay ki evidan non, se trè difisil lè moun nan nan yon relasyon toksik. E se pa. Wi, men pito rete an vi ke. Wi, bon, pa gen pou on ne blâme pas la personne non, n ap souliye ke bagay la konplèks, men nan ka sa a, fòk li gen asistans, fòk li gen moun bò kote l ki konprann danje a, ki ede l pou l soti ladan l. E m sonje la, se pandan m ap tande madam nan, se il m'avait envoyé des fleurs. E li bat l yon premye fwa, l voye flè, men gon dènye fwa, flè l resevwa yo, se te nan fineray li te resevwa li. Donk pwoblematik la se yon pwoblematik ki reyèl. Chaje fanm bati pa de nèg ki merite edike, pa de nèg ki merite sanksyone pa la lwa, fò yo di l bagay la jan l ye a. E malerezman, n ap konte de dram konsa, de fiyèt, de timoun pratikman, e ki mouri jan yo mouri an. J'ai vu les photos, les photos ont bouleversé men vrèman, yon pwen ou pa ta ka imajine anpil moun nan kominote a, nan sosyete ayisyèn. Wi, wi, nimewo 29 19 90 00 a, reskonsab yo, notamman madam Thonier, mande pou nou pataje nimewo sa avèk li, paske li bezwen apui, apui psikolojik. Menm si li pa rann li kont sa, men li bezwen apui. Non, men twomatism lan la. N ap pataje ansanm avèk li. Si yon lòt moun ta bezwen nimewo madam nan pou kapab ba l kenpòt èd la, piske la li pratikman pou kont li, ou mèt ekri nou, n ap voye nimewo a pou ou pa WhatsApp. Fanmi nèg la te gen yon trè bon konpòtman, paske si l te jwenn madam nan jou sa a, l t ap tchwe l. Wi. Fò n souliye sa tou nan sa n tande nan istwa a, tonton mesye a pwoteje e sove lavi madam nan. E la denonse l, denonse l ozotorite e pou ke li pa rive nan de dram jan w wè l rive a la ki mete dlo nan je, ki dechire kè moun jan l dechire kè moun.